Bondye beni nou, mwen salye nou nan non Jezi. E ou menm ki sou chanèl Sèvitè Bondye, moman pou nou lapriyè, moman pou nou al kote Bondye. Ou konnen ènmi an toujou ap tann pèlen pou mwen menm avèk ou. Ènmi an toujou ap chache mwayen pou l fè mwen menm avèk ou e kite pye Bondye. Men piske Dye li menm li toujou genyen yon wout pou nou pase, li toujou gen yon espas pou nou pase, menm si tout bagay bloke, men Bondye li menm li toujou gen yon wout pou nou. Li toujou gen yon wout pou nou, li toujou ap ouvè zye nou, li toujou ap prepare de direksyon pou nou ke mwen menm avèk ou, e san ke nou pa rann kont, nou wè Bondye ap fè wout avèk nou, Bondye ap pase avèk nou kote nou pat janm konnen. E nou salye ou menm ki sou chanèl Sèvitè Bondye, e ou deja konnen ke nou toujou gen yon priyè, nou toujou gen yon priyè, nou toujou pran okazyon sa pou nou frape pòt ou, pou nou frape pòt kè ou, pou nou leve vwa nou ansanm, pou nou leve vwa nou ansanm. E maten an, pandan ke nou pral priye ansanm, pandan ke nou pral pale avèk mèt nou pou l pwoteje sante nou, pou l pwoteje nou, pou l pa kite nou tonbe nan sa k pa bon, pou l pa kite nou pran move chemen, men pou l kite nou pran bon chemen an. E bon chemen sa a, se yon chemen ki pou mennen nou lakay li, ki pou l mennen nou anba zèl li, kote nou kapab aprann, kote nou kapab, kè nou toujou, e pou kè nou toujou an jwa. Men, e pou nou jwenn relasyon sa, e pou nou rive viktorye, nou genyen pou nou kenbe pye Bondye. E si nou pa kenbe pye Bondye, nou p ap ka reyisi, e nou p ap ka rive, nou p ap ka rive. Ebyen, byeneme, ou menm ki ansanm avèk nou, e se zanmi w, sèvitè w, frè Amos. E kote pawòl Bondye di nan Jan 15, le vèsè premye a 5. Pawòl Bondye di ke pou mwen menm avèk ou, pou nou bay bon fwi, pou nou bay bon fwi, fòk nou fè yon sèl avèk li. E si nou pa fè yon sèl avèk Dye, li menm, nou menm, nou p ap ka bay bon fwi. Ebyen, maten an, e nan minit sa, nan moman sa, ou menm k ap tande m, ou menm ki resevwa priyè a, oubyen yon zanmi voye l ba ou, oubyen ou menm ki fè pati chanèl la, ebyen, nou vle di w sa nan moman sa, e ki fwi ou deside bay? Paske, pou ki rezon nou di w ki fwi ou deside bay? Paske se ou menm ki konnen kòman lafwa w ye nan Bondye, ou menm ki konnen kòman w konsidere Bondye nan lavi w, toutan y ap anonse w bon nouvèl la, y ap preche w levanjil, y ap preche w laverite, yo di w Kris ap vini, yo di w Kris renmen w, ou di wi, Jezi renmen w, paske si Jezi pa t renmen w, ou pa t ap la. E gen anpil nan zanmi nou yo ki konn di nou Bondye fè anpil bagay pou yo nan lavi yo. Ou konprann? Men, se vre ou rekonèt ke Bondye li gran, Bondye ka fè anpil bagay pou ou, men ou pa deside, ou pa aksepte pou renmèt Jezi lavi ou. Ou konprann? Renmen yon moun, renmen yon moun oubyen tande y ap pale de yon moun, se pa menm bagay. Ou konprann? Ou pa ka renmen yon moun ou pa wè. Ou konprann? Ou pa ka renmen yon moun ou pa wè. Men Dye li menm, Dye li menm, ou gentan konnen ke Dye renmen w. Ou konprann? Sa k fè ou pa ka renmen yon moun ke ou pa rekonèt, men Bondye li menm, li gentan ba w de sinyal, li pale avè w anpil, li kite mesaj li pou ou. Disip, Bondye gen anpil disip k ap anonse bon nouvèl la, k ap pale de li, k ap pale de Bondye. E bon, e Jezi menm di nan pawòl li, si w vle bay bon fwi, ebyen, menm jan, ebyen, mèt sa a se yon mèt ki p ap kite w. Se yon mèt ki p ap kite w. Se vre ou p ap wè l anfas ou, ou konprann, ou p ap wè l anfas ou, men se depi w fè l konfyans, ebyen, l ap fè yon sèl avèk ou, l ap konekte avèk ou, paske travay li, se pou l ede w. Travay li, se pou l ede mwen menm avèk ou, paske depi ou wè nou kwè nan li, li menm la, l ap fè wout pou nou. E pandan ke ou toujou tande pawòl sa ke Sami David di nan le Sòm 139, Sami David di nan dènye vèsè Nan vèsè 24, sa vle David di, Senyè, gade pou wè si m nan yon move chemen. Ebyen, pandan ke ou pral priye nan moman sa, mande Bondye li menm pou l gade, pou l di w, pou l korije w ki kote ou ye. Èske w byen kanpe? Èske sa w ap fè l yo? Èske sa w ap fè yo? Èske sa nan volonte l? Ki kote li vle pou w ale pou li? Ki kote li vle pou pase yon moman nan lapriyè pou li? Ebyen, mwen menm avèk ou, byeneme, pou nou bay bon fwi, pou mwen menm avèk ou, e pou nou jwenn yon espas nan sosyete a pou nou viv, se Bondye sèlman ki ka retire nou nan yon move pa e mete nou nan yon distans, mete nou nan yon pozisyon kote lòm li menm kapab respekte nou. Ebyen, n ap di w sa nan moman sa pandan ke nou pral priye. M pa konnen si w gen Bib, si w lakay ou, kèlkeswa kote w ta ye, oubyen si w ta devan konpitè, ou ta gen yon telefòn nan men w, oubyen w ta gen yon Bib nan men w, oubyen si w pa ta gen tan, men make vèsè sa, make chapit sa ke nou menm nou pral site ba ou. Chache yon bagay pou make, pou make chapit sa ke nou pral ba ou lè w rive lakay ou pou li. Konprann? E si w pa ta gentan rive lakay ou pou ta li l, ebyen, nenpòt moman pou sonje, pou di, sou chanèl Sèvitè Bondye, gen yon zanmi, gen yon sèvitè ki t ap, ki te bay yon vèsè, ebyen, vèsè sa pou li l, pandan ke pawòl Bondye di, pawòl Bondye di atravè de bouch pwofèt Ezayi, yo pral, pawòl Bondye di atravè de bouch pwofèt Ezayi, li pral peyi, li pral peri, konprann, li pral pini moun Lejip yo. Ebyen, e mande Bondye tout moun, tout moun ki vle fè w lagè, ki vle fè w lagè, tout espri satanik ki vle mete yon baryè ki fè w pa wè. Paske gen moun, menm si ou wè l ap mache gran jounen, men nan lespri l, ou konprann, li santi l nan fènwa, li santi l mare, li santi l bloke. E gen moun, menm si w ta montre l wout la pou l ale, men lè l rive o kou de wout, li wè wout la lwen. Ou konprann, malgre l ap redi pou l rive vre, paske solisyon an se rive, solisyon an se rive pou repoze. Men gen moun, menm si w montre yo chemen an, li pa ka defann tèt li. E gen moun, menm si w pale avè l, li pa janm ka pran konsyans, paske gon bagay ki bouche lespri l, gon bagay ki mete yon baryè, gon bagay ki fè l, konsyans li pa ka, li pa pran konsyans pou wè eta l ap viv. Ebyen, pandan ke w pral make vèsè sa, e se nan Ezayi 19. Make vèsè sa, lè w gen tan ou kapab li l lakay ou, ou kapab li l nan travay ou, e pandan ke w sou machin nan, pandan ke w ap gade yon mesaj nan telefòn nan, ebyen, w ap jwenn okazyon pou li vèsè sa, e pou mande Bondye pou l ba w fòs, pou l ba w kouray. Se pou tout dyab k ap swiv ou, ke tout dyab ki vle fè w lagè, se pou youn kont lòt. Alelouya. Vye dyab nan bitasyon, vye dyab ki fè w pa ka, ki toujou ap fè w pè nan dòmi, ki konn menase w, ki di w ou p ap marye, ou p ap gen pitit, oubyen ki vòlè benediksyon w pandan ke w ap dòmi, ou wè Dye revele w sa. E m ap di w sa, si w wè Dye revele w yon bagay, se paske Dye li menm li ba w pouvwa sou li. Depi w wè Dye revele w yon bagay, se paske Dye pa vle pou w kontinye viv nan eta ou te ye a. Ou kapab pa konprann sa. Ou ka pa konprann sa, men depi w wè Dye revele w. Yon moun ki rele w, ki di w entèl, m wè w nan yon move pozisyon, entèl, yo di m, yo di m ou fè tèl bagay, men kit ou te fè l ou pa t fè l, mwen vle pou w korije tèt ou. Mwen vle pou w bay tèt ou prensip sa a, m pa vle pou y ap lonmen non ankò. Kote w te konn pase a, pa pase la ankò, paske ènmi an tann yon pèlen pou ou. Ènmi an tann yon pèlen pou ou. E si w pa gen sajès Bondye, si w pa obeyi avèk Dye, si w pa tande konsèy Bondye, ebyen w pral tonbe nan pèlen ènmi an. Ebyen, byeneme, w ap wè, lè w li nan Ezayi 19, lè vèsè premye a kontinye, ebyen, pou mande Bondye ke tout fanm de nwi, nèg de nwi, ou konprann, dyab nan bitasyon ki konn fè w pè, ebyen, mande Bondye se pou yonn kont lòt. Ou konprann? Paske ènmi an tèlman frekan, li konn pran vizaj. Li konn pran vizaj moun ou rekonèt ki pou vin jwe avè w nan dòmi. E poutan, e pou mande Bondye si se pa li menm k ap pale avèk ou, si se pa li menm k ap vizite w nan dòmi, si se pa li menm k ap di w yon pawòl, mande Bondye pou l ame w nan dòmi, nan je klè. E kèlkeswa fòs, e kèlkeswa vizaj ènmi an ta pran pou l ta vin fè w tonbe, pou l ta fè w pè, men di Bondye, di Bondye pou san pitye. Di Bondye pou san pitye, paske Bondye gran, Bondye reyèl, Bondye fidèl. Ebyen, byeneme, pandan ke ou sou chanèl Sèvitè Bondye, nou vle pou mete sa nan lespri w, kesyon nou genyen pou nou poze w, ki fwi ou ta renmen bay, oubyen ki fwi ou konn bay deja, ou konprann? M konnen ou pa t ap janm, ou pa t ap janm bay yon fwi ou konnen yon moun pa vle, yon fwi ke pa ke sosyete a pa apresye. Ebyen, byeneme, maten an, e nou kite w avèk pawòl sa, pandan ke w ap viv sou tè sa, pandan ke ou nan inivèsite a, pandan ke ou lakay la, pandan ke ou nan lekòl la, pandan ke ou nan lari a, ou nan mache a, ki fwi? Konprann? Ki pawòl ki sòti nan bouch ou? Ki pawòl ki sòti nan bouch ou? Ki tip de zanmi ou genyen? Kòman w entèprete pawòl Bondye? Kòman w konprann Bondye nan lavi w? Paske Jezi di, Jezi Kris di, si w pa fè yon sèl avèk li, ou p ap ka bay bon fwi. Ebyen, mwen menm avèk ou jodi a, pou nou bay bon fwi. Mwen menm avèk ou jodi a, pou n ap mache san kè sote. Pou mwen menm avèk ou jodi a, pou fanmi nou benefisye e gras sa nou gen anndan nou an, levanjil sa n ap soufri pou li a, levanjil sa n ap lite pou nou viktorye pou li a. Ebyen, Jezi di, fòk ou fè yon sèl avèk li. Ebyen, maten an nan moman sa, pandan ke ou pral deplase, pandan ke ou pral pran kle machin ou, pandan ke ou pral travèse yon dezè, nou mande w nan minit sa, mande Bondye pou l pran kontwòl lavi w, mande Bondye pou l dirije w, mande Bondye ke lavi timoun yo e sou kont li, lavi madanm ou, lavi pitit ou, lavi mari w, di Bondye, lavi yo depann de li, di Bondye, ou vle bay bon fwi, ou pa vle bay move fwi, ou pa vle bay move fwi, ou vle bay bon fwi, e pou kote w ap pase, pou moun pran sant ou, pou kote w ap pase, pou yo di la gon pye fwi, la gon fwi, fwi sa, se yon fwi ki sikre, se pou pawòl nan bouch ou, se pou moun renmen tande pawòl ou, paske anndan ou konekte avèk Dye. E pa bliye salmis la chante, li di l ap mache sèl ak Jezi nan yon kominyon diven. Lemonn pa ka ba li lavi. E nan 43 Mélodies joyeuses, salmis la deklare, li chante, li di, li fè tout lavi l t ap chache yon dlo pou l te bwè. Li t ap chache yon dlo pou l te soulaje. E byeneme, mwen menm avèk ou, nou swaf anpil. E pandan ke nou swaf anpil vre, pa gen dlo sou tè sa ki ka satisfè nou. Pa gen manje nan sou tè sa ki ka satisfè nou. Pa gen lajan, pa gen kantite lajan ki ka satisfè nou. Men ki lè n ap satisfè? Se lè nou remèt Jezi lavi nou. Se lè nou kache anba pwoteksyon Bondye. E lè sa nou va lib. Lè sa n ap mache san kè sote. Paske Bondye li menm, se li menm ki pwoteksyon lavi nou. Mwen salye w. Mwen swete w bòn fèt jounen. Pa bliye, kèlkeswa kote w prale, di Bondye yon pawòl. Di Bondye yon pawòl. Koze avèk Bondye, paske Bondye gran, li fidèl, e Bondye ap kontinye mare nou anba zèl li. Mwen salye w e mwen swete w bòn fèt jounen, bòn wikenn. E pa bliye, n ap toujou gen rankont nou chak fwa ke Bondye li menm li respire nou pou nou pale ansanm. Se te zanmi w, sèvitè w, frè Amos ki fè pati chanèl Sèvitè Bondye. Nou mande w fè pridans, fè pridans, fè pridans, men nou kite w avèk pawòl sa. Konprann? Kite w avèk pawòl sa ke nou jwenn nan 1, nou jwenn nan Jan 15, le vèsè premye a kontinye. Konprann? E si w santi ke ou pa fè yon sèl avèk Mèt la, ebyen ale nan Ezayi 19, mande Bondye ke tout sa k anpeche l, tout sa ki anpeche w, konprann? Tout sa ki anpeche w delivre, ebyen mande Bondye, konprann, pou l ba w fòs. Konprann? Pou la, se pou yonn kont lòt. Konprann? Men pou pisans Bondye akonpanye w e pou w viktorye, e kèlkeswa kote ou va ye. Ke Bondye nan konpasyon li, nan santray mizèrikòd li, li va toujou akonpanye nou. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni w, ke Bondye beni w. Amèn, amèn, alelouya.